Sekirite ak Defans Nasyonal lan, Senatè Jean Renel Senatus ki te pale konsa nan mikwo Vilner Joseph. Mwen regrèt sèvis piblik jistis la kanpe ankò jodi a. Sa koz anpil moun ki jodi a y ap arete p ap ka parèt devan jij, anpil sa ki nan prizon deja p ap ka jije, anpil moun ki bezwen sèvis Leta nan matyè jistis la p ap ka jwenn li. M te toujou di l, sa jij yo ap mande, sa grefye yo ap mande yo, se bagay ki reponn avèk revandikasyon ki jis. Sepandan, mwen menm mwen vle kwè ke tout moun, antanke otorite Leta, nou bat tou pou pa ti krik ti krak n ap kanpe sèvis yo lòske gen posibilite pou n ta kontinye dyalòg la. Kisa k fè jij yo kanpe jodi a? Yo kanpe paske gen yon kesyon de yon akò, yon pwotokòl ki dwe siyen antre lajistis e pouvwa a. Gen yon minis ki siyen ki se minis Eddy Fortuné, gen yon lòt minis ki di li menm li p ap siyen, sa pa konsène l, se kesyon lajistis, se minis Eddy Fortuné ki pou siyen, li pa vini. Donk, pou absans misye, minis finans lan fè akò la pa siyen. Se yon akò ki prevwa plizyè ti bagay pou jij. Ki prevwa, pa egzanp, y ap otorize yon kredi bidjetè pou 4 mwa ki ka pèmèt CSPJ a kouvri anpil bezwen. K ap pèmèt yo emaje 180 nouvo majistra nan sistèm nan, ki ap pèmèt yo fè akizisyon 19 veyikil, nou te di sa, se Leta gen pwoblèm, se au fur et à mesure ke y ap kapab adrese pwoblèm. K ap pèmèt yo genyen 405 motosiklèt ke yo achte pou sistèm nan ki kapab pèmèt yo avanse. Un tiers de salè yo ke y ap ajoute pou bay jij yo meyè kondisyon travay. Gen grefye yo, gen yon ti ajisteman ki te fèt pou yo, ke nou di k poko fin klè, paske gen des mesures d'accompagnement ke yo dwe jwenn pou yo. Malerezman, pouvwa egzekitif la gen ti pa pwoblèm antre yo. M di w ki pouvwa egzekitif la, èske se 2 minis ki ta dwe siyen, gen youn ki siyen. Mwen panse jodi a fòk premye minis lan, fòk prezidan repiblik lan, yo chita rapid, e mwen menm se sou sa m kanpe, fòk yo chita rapid pou yo leve grèv sa a ki ka pèmèt sitwayèn ak sitwayen yo jwenn sèvis piblik ke n bezwen nan men lajistis. Tande byen, n ap wè gen yon batay ki kòmanse nan sosyete a. Se batay kont kòripsyon an. Pou n fè batay sa a, nou bezwen lajistis. Lè n di lajistis, nou bezwen bon jij yo. Jij ki pa vòlè, jij ki pa kòwonpi, jij ki p ap vann jistis yo, jij ki p ap kite moun pa yo k ap rele yo pou yo di met moun nan prizon pou yo libere moun. Nou bezwen jij sa yo. E nou t ap tande kri batonye lòd dèzavoka Pòtoprens lan, Stanley Gaston, ki fè yon radyografi eklere de sistèm jistis nou an, ke m bat bravo pou li, paske l gen kouraj, ou pa jwenn moun sa yo fasil nan peyi sa a. Ebyen, si nou ap pale de kòripsyon an ke n dwe konbat, se jij yo ki pou ede n konbat yo, ebyen fòk jij yo gen mwayen tou pou yo avanse. Sepandan, m pa ta swete jij yo transfòme tèt yo an mouvman de presyon OP. La profession du magistrat se quelque chose ki noble, ki mande yon solanite, ki mande yon konpòteman. Konnen se manman ak papa pitit ke yo ye, fòk yo fè fas ak bezwen fanmi yo, fò yo bay pitit yo ak madanm yo manje. Sepandan, pou ti krik ti krak rantre nan grèv la, li pa bon. Vwala, prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal, senatè Jean Renel Senatus. E konsènan minustah, prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal la, senatè Jean Renel Senatus, mande tout ayisyen pou yo mete tèt yo ansanm pou pèmèt gen lapè nan peyi a, daprè sa l di. Selon senatè Lwès lan, jounen jodi a, moun ki sou pouvwa yo ak moun ki nan opozisyon, n ap site, dwe bay Ayiti priyorite pou pèmèt gen sekirite toupatou nan peyi a, yon fason, li di, pou envestisè kapab vin envesti lajan yo, pou Ayisyen ka jwenn travay. Prezidan Komisyon Jistis, Sekirite ak Defans Nasyonal la estime misyon Nasyonzini an, apre 13 an nan peyi Dayiti, pa rive atenn objektif ke l te fikse ki te se te estabilize Ayiti. Daprè palmantè a, Polis nasyonal la sepandan kapab garanti sekirite popilasyon an, paske li di se lapolis lan ki toujou bay sekirite nan tout yon seri de gwo evenman, tankou manifestasyon ak kanaval. N ap tande prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nan Sena a, senatè Lwès Jean Renel Senatus toujou nan mikwo Vilner Joseph. MINUSTAH te la, te toujou gen, ou gen de zòn yo rele zòn de non dwa. Jiska prezan nan Ayiti, MINUSTAH te la. Bon, MINUSTAH pa pase nan zòn de non dwa yo menm. Nan kartografi yo, yo ekri zòn sa yo zòn wouj. Yo pa al ladann menm. Sa vle di, le problème haïtien doit être résolu par les Haïtiens en matière de sécurité. Jodi a mwen panse, apèl ke m dwe lanse, se apèl pou m lanse bay moun k ap fè politik yo. Opozisyon, gouvèneman, pou nan batay ke y ap fè a pou yo konnen se Ayiti ki se byen yo. Ou mèt tande yo alèz, kan w alèz nan lòt peyi, depi yo pa gen ti papye ki otorize yo rete nan peyi a, e nan mawon y ap viv. Se ann Ayiti sèlman nou ka mache nan maten, midi, swa, jan nou vle. Mwen panse li enpòtan jodi a pou moun k ap di y ap boule yo, pou yo fè respè yo, pou yo di n ap revandike, men n ap pwoteje machin ti jenn sitwayen, sitwayèn nan klas mwayèn nan batay pou achte, pou yo pa boule yo, pou n sispann kraze biznis. Paske sa yo pa nòmal. Nou ka revandike, nou ka fè manifestasyon, men manifestasyon ak vyolans lan, non. M tande sa, gen yon senatè k pale, ansyen senatè Gabriel Fortuné pale anpil, moun ap pale anpil. Gabriel Fortuné pale, l di pou papa a manman pran zam al mennen timoun lekòl. M tande diskou a. Gabriel Fortuné pale de anpil bagay. Li pale de enpinite k gen nan peyi a. Li pale de otorite n yo kesyonab anndan yon peyi, lòske n di tout peyi ap dirije pa elit ki pwòp la, nou menm se elit ki sal la n ap chache pou dirije peyi a. Gabriel Fortuné pale tou de dwa a ledikasyon. Le droit à la vie n'a aucun sens sans l'éducation. Mentnan mwen panse, kèlkeswa moun k ap fè manifestasyon jodi a, nou dwe antann nou pou n voye pitit nou yo lekòl. Non, manman a papa gen dwa ap batay. Yo ka gen divèjans antre yo. Yo ka pa dòmi nan menm kay. Yo ka pa dòmi sou menm kabann. Men fòk yo antann yo pou timoun yo al lekòl paske timoun yo se yo k avni peyi a. Li pale, m tande yo pran bagay la y ap vire l, men yo pa janm wè dwa a ledikasyon an. Ò, anpil moun sa yo k ap boule peyi a la, k ap di ann mete dife nan machin, nan lekòl, timoun ret lakay yo a, pitit yo al lekòl wi, pitit yo nan inivèsite wi. Donk se pou nou menm pou n konn kisa n bezwen anndan peyi a. Èske PNH la prè pou asire aprè pouvwa MINUSMA? M ap di w, PNH la dwe prè, men pa bliye la kesyon de sekirite peyi a pa sèlman depann de PNH. Li depann de mwen menm ki sitwayen, li depann de ou menm tou, kar si ou pa kolabore ak PNH la, li p ap ka met men nan kòlèt bandi yo. Jodi a m panse, gen plis ke 2 zan, se la PNH ki toujou ap bay sekirite nan lari a. Se li k nan manifestasyon yo, se PNH la ki nan kanaval la, se li k ap ba nou sekirite nan nwit. Jodi a mwen panse li enpòtan pou PNH la konnen djòb li bokou plis, djòb la ta double, dans la mesure où pèsepsyon ke moun yo te genyen de fòs onizyèn yo ki te sou tè la, ebyen pèsepsyon sa a ale. Men nou menm, nou dwe bat pou fòs la pa tounen ankò. Kar lè n gen fòs entènasyonal yo nan peyi a, nou pa genyen stabilite, nou p ap kapab genyen envestisman, tan envestisman lokal ke envestisman etranje. Vwala, se prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal la ki klè, ki pran pozisyon an favè deklarasyon majistra Okay la, li denonse moun li di k ap vire deklarasyon sa ki pa t byen tande. An palan de jistis ak enpinite, genyen Federasyon entènasyonal ki ap defann dwa moun, FIDH, RNDDH, Sant Ekimenik Dwa Moun, Wo Komisarya Nasyonzini ki ap defann dwa moun, ki te òganize yon kòlòk nan peyi Dayiti soti 27 pou rive 29 septanm, kote gen 80 ekspè ak aktè nan sosyete sivil lan e divès espè entènasyonal ki te diskite sou defi ki gen arevwa ak enpinite a pou krim ki fèt nan peyi a kote pa janm gen pwosè, pa janm gen jijman e posiblite pou aksyon fèt an favè laverite, jistis ak reparasyon pou viktim yo. Òganizasyon sa yo lanse yon apèl bay otorite peyi Dayiti pou yo bay moun ki merite jistis jistis e pou yo fè yon travay memwa tou konsènan vyolans ki pase sou divès gouvènman e nan peyi Dayiti pou yo fè de sa yon priyorite pou bay mwayen ki ase pou yo kapab fè travay sa a. Ayiti e pase plizyè peryòd vyolans politik ak vyolasyon san gade dèyè dwa moun anba yon seri de gouvènman gwo ponyèt tankou gouvènman François ak Jean Claude Duvalier men tou e pandan peryòd Jean Bertrand Aristide e nan okazyon plizyè koudeta ki te fèt kote san te koule, daprè sa nòt la di. Pa gen ankenn mekanis yo mete e ki pou tabli verite apre pil ak pakèt krim politik ki fèt yo. Ni pa gen ankenn pwosedi jidisyè endepandan ki tabli, san paspouki, jiskaprezan, pèmèt ke moun ki viktim yo, fanmi yo, yo kapab rive konn laverite e respekte dwa yo e kontribye pou konstwi yon memwa kolektif ki kapab pèmèt, ki endispansab pou jan de krim sa yo, krim politik sa yo pa refèt ankò nan peyi a. Se konsta sa ki fèt pandan kòlòk lan e kote yo te vle fè fas kare ak sitiyasyon sa e an menm tan wè ki jan de aksyon ki ka fèt. Patisipan yo nan kòlòk lan, yo pale de defi ki genyen pou wè ak kesyon lè moun vle antre nan sektè sa pou travay, pa egzanp pou jwenn dokiman konsènan vyolasyon dwa moun yo e ki nesesè, esansyèl pou kab tabli verite, pou tabli fè yo, patikilyèman nan sa ki konsène sekirite pou moun ki viktim yo ak pou temwen yo. Menm jan tou, kesyon achiv ofisyèl la, kòman ou ka gen aksè a li menm, e pandan divès gouvènman gwo ponyèt ki pase sou pouvwa. Patisipan yo ak òganizasyon yo lanse yon apèl bay otorite yo pou garanti dwa ak sekirite moun ki viktim yo e ki ap goumen pou yo ka jwenn jistis e pou pèmèt tou ke yo gen aksè a dokiman ofisyèl yo pandan divès epòk vyolans sa yo. E kondisyon sa yo, yo esansyèl pou gon travay ki pou fèt pou etabli fè k te pase yo, responsabilite kiyès ki te fè yo, e pou kapab tou fè sa yo rele yon travay memwa ke tout sosyete modèn jounen jodi a ap fè atravè lemond. Fòk yo fè limyè sou vyolasyon dwa moun san gade dèyè e ki fèt nan sosyete ayisyèn nan ki kontribye e pou kontribye nan travay memwa yon nasyon bezwen tankou nasyon ayisyèn nan e san ke se pa e yon e aktivite politik e yo li dwe ye nesesèman men yo mande yon konesans ak yon edikasyon sou krim rejim gwo ponyèt yo te fè nan tèt peyi a. Sitwayen yo pa kapab ranmase istwa yo si yo pa konnen l, e yo p ap kapab kontribye tou pou sa pa refèt ankò, pou gon pi bon demen. E sa a se Giuseppe Calandruccio, ki se reprezantan Wo Komisarya Nasyonzini e pou dwa moun ann Ayiti ki fè deklarasyon sa a. Patisipan nan kòlòk la, yo pale de feblès jistis ayisyèn nan. Yo pale de kansè yo rele enpinite a, ki fè metastaz, ki gaye nan tout sosyete ayisyèn nan, e ke tout kriminèl yo benefisye, kèlkelanswa nivo vyolasyon dwa moun yo fè ann Ayiti, kase fèy kouvri sa. Gen anpil ki mouri nan kabann yo tou san ke anyen pa janm rive yo, pa janm rele yo devan lajistis. Gen anpil eksperyans e poutan ki fèt nan plizyè peyi e kont enpinite, tankou Ajantin, tankou nan peyi Pewou oubyen nan peyi Gwatemala, te gen reprezantan yo nan kòlòk sa a, ki montre enpòtans definisyon estrateji e sou kesyon sa rele kontansye ke avoka yo konnen ke yo ka travay sou li, ansanm avèk ONG yo, pou soutni viktim krim. Li di pou envestisè kapab vin envesti lajan yo, pou Ayisyen ka jwenn travay. Prezidan Komisyon Jistis, Sekirite ak Defans Nasyonal la estime misyon Nasyonzini an, apre 13 an nan peyi Dayiti, pa rive atenn objektif ke l te fikse ki te se te stabilize Ayiti. Daprè palmantè a, Polis Nasyonal la sepandan kapab garanti sekirite popilasyon an, paske li di se lapolis lan ki toujou bay sekirite nan tout yon seri de gwo evenman, tankou manifestasyon ak kanaval. N ap tande prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans lan nan Sena a, senatè Lwès Jean Renel Senatus toujou nan mikwo Vilner Joseph. Minustah te la, te toujou gen, ou gen de zòn yo rele zòn de non dwa jiska prezan nan Ayiti, Minustah te la. Bon, Minustah pa pase nan zòn de non dwa yo menm. Nan kartografi yo, yo ekri zòn sa yo zòn wouj. Yo pa al ladann menm. Sa vle di, le problème haïtien doit être résolu par les Haïtiens en matière de sécurité. Jodi a mwen panse, apèl ke m dwe lanse, se apèl pou m lanse bay moun k ap fè politik yo. Opozisyon, gouvèneman, pou nan batay ke y ap fè a pou yo konnen se Ayiti ki se byen yo. Ou mèt tande yo alèz, kan w alèz nan lòt peyi, depi yo pa gen ti papye ki otorize yo rete nan peyi a, e nan mawon y ap viv. Se ann Ayiti sèlman nou ka mache nan maten, midi, swa, jan nou vle. Mwen panse li enpòtan jodi a pou moun k ap di y ap boule yo, pou yo fè respè yo, pou yo di n ap revandike, men n ap pwoteje machin ti jenn sitwayen, sitwayèn nan klas mwayèn nan batay pou achte, pou yo pa boule yo, pou n sispann kraze biznis. Paske sa yo pa nòmal. Nou ka revandike, nou ka fè manifestasyon, men manifestasyon ak vyolans lan, non. M tande sa, gen yon senatè k pale, ansyen senatè Gabriel Fortuné pale anpil, moun ap pale anpil. Gabriel Fortuné pale, l di pou papa a manman pran zam al mennen timoun lekòl. M tande diskou a. Gabriel Fortuné pale de anpil bagay. Li pale de enpinite k gen nan peyi a. Li pale de otorite n yo kesyonab anndan yon peyi. Lòske n fè tout peyi ap dirije pa elit ki pwòp la, nou menm se elit ki sal la n ap chache pou dirije peyi a. Gabriel Fortuné pale tou de dwa a ledikasyon. Le droit à la vie n'a aucun sens sans l'éducation. Mentnan mwen panse, kèlkeswa moun k ap fè manifestasyon jodi a, nou dwe antann nou pou n voye pitit nou yo lekòl. Non, manman a papa gen dwa ap batay. Yo ka gen divèjans antre yo. Yo ka pa dòmi nan menm kay. Yo ka pa dòmi sou menm kabann. Men fòk yo antann yo pou timoun yo al lekòl, paske timoun yo se yo k avni peyi a. Li pale, m tande yo pran bagay la y ap vire l, men yo pa janm wè dwa a ledikasyon an. Ò, anpil moun sa yo k ap boule peyi a la, k ap di ann mete dife nan machin, nan lekòl, timoun ret lakay yo a, pitit yo al lekòl wi, pitit yo nan inivèsite wi. Donk se pou nou menm pou n konn kisa n bezwen anndan peyi a. Èske PNH la pwè pou asire aprè pouvwa minis la? M ap di w, PNH la dwe prè, men pa bliye la kesyon de sekirite peyi a pa sèlman depann de PNH. Li depann de mwen menm ki sitwayen, li depann de ou menm. Komisyon Jistis, Sekirite ak Defans Nasyonal la estime misyon Nasyonzini an, apre 13 an nan peyi Dayiti, pa rive atenn objektif ke l te fikse ki te se te stabilize Ayiti. Daprè palmantè a, Polis Nasyonal la sepandan kapab garanti sekirite popilasyon an, paske li di se lapolis lan ki toujou bay sekirite nan tout yon seri de gwo evenman, tankou manifestasyon ak kanaval. N ap tande prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nan Sena a, senatè Lwès Jean Renel Senatus toujou nan mikwo Vilner Joseph. Minis la te la, te toujou gen, ou gen de zòn yo rele zòn de non dwa, jiska prezan nan Ayiti, minis la te la. Bon, minis la pa pase nan zòn de non dwa yo menm. Nan kartografi yo, yo ekri zòn sa yo zòn wouj. Yo pa al ladann menm. Sa vle di, le problème haïtien doit être résolu par les Haïtiens en matière de sécurité. Jodi a mwen panse, apèl ke m dwe lanse, se apèl pou m lanse bay moun k ap fè politik yo. Opozisyon, gouvèneman, pou nan batay ke y ap fè a pou yo konnen se Ayiti ki se lyen yo. Ou mèt tande yo alèz, kan ou alèz nan lòt peyi, depi yo pa gen ti papye ki otorize yo rete nan peyi a, e nan mawon y ap viv. Se ann Ayiti sèlman nou ka mache nan maten, midi, swa, jan nou vle. Mwen panse li enpòtan jodi a pou moun k ap di y ap boule yo, pou yo fè respè yo, pou yo di n ap revandike, men n ap pwoteje machin ti jenn sitwayen, sitwayèn nan klas mwayèn nan batay pou achte, pou yo pa boule yo, pou n sispann kraze biznis. Paske sa yo pa nòmal. Nou ka revandike, nou ka fè manifestasyon, men manifestasyon ak vyolans lan, non. M tande sa, gen yon senatè k pale, ansyen senatè Gabriel Fortuné pale anpil, moun ap pale anpil. Gabriel Fortuné pale, l di pou papa a manman pran zam al mennen timoun lekòl. M tande diskou a. Gabriel Fortuné pale de anpil bagay. Li pale de enpinite k gen nan peyi a. Li pale de otorite n yo k kesyonab anndan yon peyi. Lòske n fè tout peyi ap dirije pa elit ki pwòp la, nou menm se elit ki sal la n ap chache pou dirije peyi a. Gabriel Fortuné pale tou de dwa a ledikasyon. Le droit à la vie n'a aucun sens sans l'éducation. Mentnan mwen panse, kèlkeswa moun k ap fè manifestasyon jodi a, nou dwe antann nou pou n voye pitit nou yo lekòl. Non, manman a papa gen dwa ap batay. Yo ka gen divèjans antre yo. Yo ka pa dòmi nan menm kay. Yo ka pa dòmi sou menm kabann. Men fòk yo antann yo pou timoun yo al lekòl, paske timoun yo se yo k avni peyi a. Li pale, m tande yo pran bagay la y ap vire l, men yo pa janm wè dwa a ledikasyon an. Ò, anpil moun sa yo k ap boule peyi a la, k ap di ann mete dife nan machin, nan lekòl, timoun ret lakay yo a, pitit yo al lekòl wi, pitit yo nan inivèsite wi. Donk se pou nou menm pou n konn kisa n bezwen anndan peyi a. Èske PNH la pwè pou asire aprè pouvwa minis la? M ap di w, PNH la dwe prè, men pa bliye la kesyon de sekirite peyi a pa sèlman depann de PNH. Li depann de mwen menm ki sitwayen, li depann de ou menm tou, kar si ou pa kolabore ak PNH la, li p ap ka met men nan kòlèt bandi yo. Li enpòtan pou PNH la konnen djòb li bokou plis, djòb la ta double, dans la mesure où pèsepsyon ke moun yo te genyen de fòs onizyèn yo ki te sou tè la, ebyen, pèsepsyon sa a ale. Men nou menm, nou dwe bat pou fòs la pa tounen ankò. Kar lè n gen fòs entènasyonal yo nan peyi a, nou pa genyen stabilite, nou p ap kapab genyen envestisman, tan envestisman lokal ke envestisman etranje. Vwala, se prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal la ki klè, ki pran pozisyon an favè deklarasyon majistra Okay la, li denonse moun li di k ap vire deklarasyon sa ki pa t byen tande. An palan de jistis ak enpinite, E genyen Federasyon Entènasyonal ki ap defann dwa moun, FIDH, RNDDH, Sant Ekimenik Dwa Moun, Wo Komisarya Nasyonzini ki ap defann dwa moun, e ki te òganize yon kòlòk nan peyi Dayiti soti 27 pou rive 29 septanm, kote gen 80 ekspè ak aktè nan sosyete sivil lan e divès espè entènasyonal ki te diskite sou defi ki gen arevwa ak enpinite a pou krim ki fèt nan peyi a kote pa janm gen pwosè, pa janm gen jijman, e posiblite pou aksyon fèt an favè laverite, jistis ak reparasyon pou viktim yo. Òganizasyon sa yo lanse yon apèl bay otorite peyi Dayiti pou yo bay moun ki merite jistis jistis e pou yo fè yon travay memwa tou konsènan vyolans ki pase sou divès gouvènman e nan peyi Dayiti pou yo fè de sa yon priyorite pou bay mwayen ki ase pou yo kapab fè travay sa a. Ayiti e pase plizyè peryòd vyolans politik ak vyolasyon san gade dèyè dwa moun anba yon seri de gouvènman gwo ponyèt tankou gouvènman François ak Jean Claude Duvalier men tou e pandan peryòd Jean Bertrand Aristide e nan okazyon plizyè koudeta ki te fèt kote san te koule, daprè sa nòt la di. Pa gen ankenn mekanis yo mete e ki pou tabli verite apre pil ak pakèt krim politik ki fèt yo. Ni pa gen ankenn pwosedi jidisyè endepandan ki tabli, san paspouki, jiskaprezan, pou pèmèt ke moun ki viktim yo, fanmi yo, yo kapab rive konn laverite e respekte dwa yo e kontribye pou konstwi yon memwa kolektif ki kapab pèmèt, ki endispansab pou jan de krim sa yo, krim politik sa yo pa refèt ankò nan peyi a. Se konsta sa ki fèt pandan kòlòk lan e kote yo te vle fè fas kare ak sitiyasyon sa e an menm tan wè ki jan de aksyon ki ka fèt. Patisipan yo nan kòlòk lan, yo pale de defi ki genyen pou wè ak kesyon lè moun vle antre nan sektè sa pou travay, pa egzanp pou jwenn dokiman konsènan vyolasyon.